Mezanmi, gad on doulè ki vini pou Don Kato. Don Kato se yonn nan moun ki gen plis regrè nan moman. Se yon moun ki santi l regrèt pou jan l t ap batay. Mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. John non koupe sa pitit mwen. Ok. Si n ap gade byen, lè Don Kato ap pale nan, m pa konn se yon show Roody Sanon gen oubyen se yon radyo, nou kapab wè Don Kato gon pwofon tristès lakay li. Paske pou Don Kato, li pa koupab. Pou Don Kato, li inosan. Don Kato, pèmèt mwen di w sa, ou konnen w nan yon move eta, sa vle di ou vin timoun. Paske lòske ou fin fè yon bagay e ou wè se nan erè w te ye, ou pa vle admèt, sèke pèn ki nan pwofon kè w la ap vin 4 fwa plis rezon. E m swete nou tout tande mesaj sa e nou pataje l. Anben, kisa ki rive Don Kato la? Pou li menm li pa koupab paske se pa li ki te kenbe zam nan men l ki te trible Jovenel. Li pa patisipe nan asasina. Ok? Men èske ou pa t konn asasina Jovenel Moïse? Ou se yonn nan moun ki deklare l. Sa se 1. Epi m ap fè w konprann sa. Lè w tiye yon moun, se pa lòske ou rale zam sou li, ou destabilize yon pèp, ou kanpe devan yon pèp, ou konnen ou se yon atis ki trè enfliyan, ou se yon aktè non plis. Ok? Sa e de bagay sa yo fè anpil moun ap swiv ou kwè nan ou. E sa fè anpil nan nou la, nou sa t majistra, sa t sesi, sa t sela. Bon, m p ap antre nan tout detay sa yo, paske se avè w m vin pale. Sa vle di, lè w destabilize yon pèp, nenpòt sa prezidan ap di, ou vin fè ke pèp la pa tande prezidan. Ok? Ou vin fè yo fokis sou ou. E ou vin mete yon pakèt moun ki nan fè nwa menm jan avè w. E Jovenel tout sa l te vle, se libere peyi a, se fè sa yon pakèt lòt prezidan pa t fè. Anben, lè w destabilize pèp sa, pèp la ki pwen fò yon prezidan, ou konn sa? Lè w destabilize pèp la, nenpòt sa y ap fè moun nan. Pa bliye tou, pou yon moun asasine yon fanmi, li pral chèche konnen kantite moun, kantite sòlda ki gen nan fanmi an, e ki sòlda ki pi move, ki pi frajil. E sòlda sa, lè yo fin gen kontwòl yo, y ap eseye kaptire yo. Anben, se sa k ap rive Don Kato nan moman la, ok? Se sa k ap rive Don Kato nan moman la. Pou li menm, li panse l pa koupab. Wi, ou koupab. Paske w destabilize yon pèp. Ou rann pèp la pa bay prezidan pwoteksyon l te swete a. Ok? Avèk yon pakèt jounalis ki defòme mesaj prezidan, tout ti erè prezidan fè, yo lage yo bout pa bout. Anben, se sa ki mennen lanmò prezidan Jovenel Moïse. Si pèp la te aprann tande full mesaj Jovenel Moïse, li pa t ap janm anba tè jounen jodi a. Pèp la t ap pwoteje nou. E menm si nou ta anvi fè yon bagay, nou t ap gen krent. Anben, jounen jodi a, asèpte chak grenn konsekans k ap vini, frè m. Ok? Se sèl sa m ka konseye w. Ok? Si se yon moun ki te gen pwòp konsyans, mwen menm m pa pral gade moun. Wè ou fokis sou Martine, se ke Martine koupab nan lanmò Jovenel, sesi, sela. Nou pa ka fokis sou yon fanm. Ok? Fanm se tankou yon ti bebe l ye. E pa pou Martine Moïse m ap pran la, non. Ok? Se tankou yon ti bebe l ye. Fanm pa gen lechwa. E Jovenel te di konsa, li prèt pou l sakrifye l. Li prèt pou l sakrifye l pou l sove ni pitit ni manman. E gwo koze! Mesaj Jovenel yo kòde, men se jodi a n ap pran sans yo. Ou wè la, John? Ou wè la? Yo rive anndan m! Franchman, jamè. Ah, John, monchè. Ou konn mantalite granparan.